Nan bounda nou, Didier Fils-Aimé fòk nou revoke l. Pou nou fout ni anbasadè ameriken an, ni anbasadè Kanada yon leson. Men misye te fè pati de moun ki te fè KPT moute. Fò n revoke Fils-Aimé. Kounye a, yon moun ou wè k ap aplodi blan an sou sa l fè sa, konn se yon chyen ou ye, ou pa moun. Ou gon ke nan mouda w. Ou pa moun. Pa gen okenn fyète pou okenn Ayisyen ap aplodi la. Sa k fèt la. Pa gen fyète pou moun ap aplodi. Sa k fèt la se denonse pou nou denonse l kòm pèp. Menm si dirijan nou yo pa bon, men yo se, lè w gen fanm ou l bouzen, ou pa mache al di e bouzen l ye. Ou kenbe afè w anndan w, ou ka kite l, lè moun mande w, ou bay yon lòt esplikasyon. Men w pa, depi w gen pitit avè l, ou pa ka di w kite l pou bouzen, ou te marye avè l. Sa se fanmi l k ap konnen avèk yon bon zanmi w. Men lasosyete pa bezwen konnen. KPT a se bouzen pa nou. KPT a e bouzen pa nou l ye. Kon a on Ayisyen k ap aplodi sa, ou pa moun. Paske sa k fèt la la rele abi, abi de pouvwa. Sa k rive la, fò nou pran l kote pozitif li. Se moman ou jamè pou moun k ap vin dirije peyi sa, e pa blan k pou mete l. Ni nan tranzisyon, ni nan eleksyon. E pa anbasad ameriken k pou mete l. Si w nèg se ayisyen w ye pou tout bon, se le moman pou w revòlte pou w di pli jamè bagay sa pa gen dwa janm repete, sa k fèt yè a. Epi manm KPT yo, menm si nou toulède, menm si nou t ap mouri, menm si nou pran yon desizyon n ap mouri dèyè desizyon an, se pou nou revoke Didier Fils-Aimé. Se pou nou revoke Didier Fils-Aimé. Tout ti salòp k ap aplodi sa k rive la yè a, nou pa moun. Si gen moun anndan popilasyon an k ap aplodi sa ke Etazini avèk Kanada di la, si nou aplodi l kòm Ayisyen, nou pa pi bon ke moun k ap dirije nou yo, ke n ap joure yo. Nou pa pi bon. Sa kèlkeswa pozisyon ke w gen kont moun sa yo, sa se pou kont li. Ou pa gen dwa dakò. E manm CPT yo, Gérard Gilles, Smith Augustin, avèk Vertilè, m nonmen non nou 3 sa yo. Si nou se moun, se pou nou mete grenn nan bouda nou, nou revoke Didier Fils-Aimé.